Chama, Paske Widiana pa mieux. Chama, Chama, eskize m wi, Chama, eskize m wi. So, m gen detay yo. Kit, m ta renmen ou ta renmen, m ta renmen ke pou ta fin ban m plase detay mwen genyen yo, sa m aprann yo, epi ou menm, epi pou ta pi byen pale, paske pou ta gon oryantasyon, paske mwen m lage voice yo sèt, men pandan m lage yo a, men m bezwen ba w yon oryantasyon de detay ke mwen genyen yo, epi ou menm pou kote pou ou di, kote pou klarifye kèk bagay w ap klarifye l, e kote ke pou mete, Non monchè, yo, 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 m pa kwè w ka gen detay baz, paske poukisa m di w sa menm? Ou ka gen detay de yon bagay, de yon bagay yon moun ka fè, kòmsi Widiana pa mieux placé kòmsi pou m ta, kòmsi pou sa, pou sa Widiana di an baz. Kounye a, e sa m ap di w la wi. Si se kesyon w ap poze m brother, poze m pou m ka reponn. E sa m ap di w, ok, ok. Yo. Ok, Widiana, ok, ban m pale avè w. Claro m mèt pouse, Claro, reyalite m ka pouse. E lakay ou ye la. Pouse baz, paske m ta byen Widiana pouse kolòn. E freo w ap wè, w ap wè, men kòman detay la ye. E mwen aprann ke ou te gon ti dam. Men ti dam nan ou te genyen an, e ou pa t twò oke, ou pa t twò gon kote e pou te desann. Se kòmsi ou pa t gen kote pou fè la desann avèk ti dam nan. E tout moun ou te mande pou desann kay ti dam nan, yo refize w. Pase yo konnen ke, ki talè wi, ki talè wi, pase m ap pale. Yo konnen, yo konnen ke, Madanm, talè, yo konnen, eskize m, avèk anpil respè m ap di w sa, avèk anpil respè m desann mwen byen ba pou m di w sa, pase se sa ke yo rapòte mwen. Yo konnen ke, ou se yon moun ke, ki pa, yo, manmzèl di w, li deklare ke w se yon moun ki pa pwòp. Ou wè sa, li jwenn plizyè, sa, sa ka plizyè zanmi w. Li di malgre sa l pa t vle, malgre sa l pa t vle, ou soupliye l, ou desann trè byen ba. Epi, kounye a li asèpte w desann a ti dam nan, men pandan l asèpte w desann a ti dam nan, epi ou menm pèsonèlman kisa w fè? Li kite kay la ba w. Lè w rive anndan an, ou kraze fetay pòt, ou fè gwo dega. Li di, dezyèmman, ou fè gwo, ou bat ti dam nan anndan an. Li di, e sa k fè l mal la, ou bat ti dam nan anndan an. Ou kraze ti dam nan anndan an. E l tou te ka fè lapolis arete l, fè tout bagay, gwo dega nan Sendomeng. Li di m, non sèlman, lè polis vini, polis mete l deyò. Polis mete l deyò. Epi non sèlman yo vini, menm kòb depozito yo pa ba li. Yo pran 600 dola. E w ale nan kay la, ou pa menm di l, Widiana, m deplase, m ale. E jiskaske ou mete soufrans Sendomeng. E l di w se youn nan moun ki fè l pi byen mal. Kounye a m ta renmen w eklèsi sa yo pou nou. Baz. Ok, ok brother, ok, ok. Kounye a m ap pale baz. Yo, m lakay mwen byen pwòp, w ap tande m? Widiana ekri m nan telefòn, li di m konsa ke moun yo ap frape Ayiti, poukisa mwen pa vin, poukisa mwen pa desann Higüey pou m al rete Higüey pou m ka ekri feyton pou li. Èske w tande? M di baz, m di wè nan moman sa la, m pa kwè m ka nan ekri feyton non paske madanm mwen pral vini. Baz, kòman w te ka konnen madanm mwen ap sòti Etazini pou m pa gen kòb nan men m pou m fè kay madanm mwen? Pandansetan m te gentan nan kay pa m deja menn. Baz, m, wè, baz, m la, m la chanm mwen Sendomeng menn. M la men chanm mwen Sendomeng, m gen frè m gen tout bagay mwen Sendomeng. Èske w konprann? Ok. M pral di w. Ok. Bon, m di w bagay. Widiana, wè la, wè, m pa t ap janm di sa sou entènèt paske m te gentan di Widiana konsa, sa k fèt la l fèt pou mwen avè l pèsonèlman. Wè, men madanm mwen. Madanm, lè madanm mwen vini, tande, lè n ap moute, Widiana di m konsa ke li pa gen kòb pou lwe machin. Mwen prete Widiana 200 dola ameriken pou Widiana ka lwe machin. Mwen, non, mwen lwe machin pou 150 dola ameriken pou 3 jou. Mwen prete Widiana 200 dola ameriken, li poko janm remèt mwen jiska prezan. Sa w di m la a? Sa w pa konnen fucking bagay sa yo, brother. Jamè. M p ap janm desann ba konsa. Ou konprann? Sa vle di ke ou gen 200 dola nan men Widiana la? Jiska prezan la ou gen 200 dola nan men. Tande, tande, tande non baz, tande, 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 tande. Mwen peye, e, lè bagay yo ap moute, li vin, wè kamyon, manzè voye kamyon vin pran bagay mwen lakay mwen wi brother. Li di m konsa m ap peye 10 000 pèso pou bagay yo moute, ale Higüey men. Kisa m fè? Mwen mete 5 000, li mete 5 000 nou peye bagay yo moute. Bagay yo moute nan yon machin, mwen lwe 150, mwen lwe yon Kia kasik pou 150 dola ameriken pou 3 jou. Mwen prete manzè 200 dola ameriken pou l ka konplete, pou l ka fin peye kay. Ou tande min? Paske m pa t ap janm al rete menm kote avèk manzè. Ebyen ke li pral sou kòb sa la. Ou tande? Ou tande, tande, baz? Paske sa fè m ta pral rete egwe. Sa fè m pa ta, e sa fè m ta pral rete egwe, men, se paske, sa fè m ta pral rete egwe, se paske m pa t gen okenn timoun ki te dèyè a, m pa t gen okenn timoun mèt nèt, m pa t ka travay. M te di konsa ke m ap sòti kapital, m pral rete egwe, lè team mwen moute m pral jwenn team mwen. Widiana konnen l pa team mwen, brother. Emil, Widiana fè jalouzi lè madanm mwen vini, paske m konn koupe Widiana sou kanape lakay li. Tout pwoblèm li pa ka demanti sa baz. Sòti m la! Sòti m la! M gen prèv yo la wi baz. Sou kwen la sou la wi! Tande, mwen te mande lè l konn fin fimen bòz, se pa konn mande pou m koupe l. Se madanm mwen ki konn ap fè m konn koupe Widiana lè madanm mwen la wi. Baz, m vrèman nève la menm. Pataje live la timoun. Pataje live la timoun. Gade! Baz, tande byen. Tande byen, Claou, Claou m pral di w bagay. Baz, Widiana pa t janm di mwen. Jamè. E wè sa m ap ofri a la mesye, m pa t sipoze ofri l paske m se yon pèsonaj piblik. M pa renmen jan kòmsi m ap pale an. Men m sipoze fè l paske Widiana pa t gen dwa pou l te site non m menm. Ou tande? Lè m rive Egwe, m ap chache kay. Mesye, m poko jwenn kay lè m ap chache kay. M potko jwenn kay non. Tande byen. Madanm mwen ap rantre 10 oktòb. Madanm mwen ap rantre 10 oktòb. Mwen gad mesye, mwen ba ou, m te gentan gen 200 dola nan men Widiana. Mwen ba yon patnè ki rele Ricardo Chama. Widiana di m konsa, Chama, Widiana di Chama, poukisa ou pa anfèmen yon chanm nan kay mwen an? M di Widiana non. Madanm mwen pa ka vini pou m ap mete madanm mwen menm kote avèk moun. Jamè. Men lè l ka di sa. Ou tande baz? Lè madanm mwen vini 10 oktòb, mwen dòmi nan otèl. Mwen dòmi nan otèl kapital. Lè m moute, lè m moute Igwe, lè m moute Igwe, kounye a m di konsa, m di Widiana, ou konnen m gen 200 dola ameriken nan men w deja. Mwen moute mesye m fè 400 dola ameriken makèt. Ou tande? Ok. Sa vle di, mwa potko ekoule la non baz. Ok. Nou tande? Mwa potko ekoule la non. Yeah, menm mwa a wi baz, mwa potko ekoule non sa vle di. Sa vle di m pa t kyè de 200 dola ki te nan men l lan, m pa t kyè pou mwen ki te fè lokasyon 150 dola ameriken an. E m te gentan peye yon patnè chache kay pou mwen. Lè m wè patnè a poko jwenn kay la, madanm mwen gentan, lè a gentan rive pou madanm mwen vini. Mwen, kounye a Widiana di m sa pou mwen fèmen, pou mwen fèmen chanm nan nan men l. M di Widiana, non, m pa pou fèmen chanm nan. Lè 10 oktòb la rive, lè madanm mwen vini nan maten, m rele patnè a, m di yo, kote w ye la? M gen 800 dola ameriken nan men la pou m ka jwenn kay la mwen. Misye di m li poko jwenn kay la. Ou tande? Kisa m fè? Mwen anfème chanm nan nan men Widiana. Baz, mwen pa menm fè, baz, lè kòmsi m, lè kòmsi m konkli anfème chanm nan avèk Widiana, m pa menm fè 15 jou poukisa? Paske apre 2 semèn, mwen te gen pou m te rantre avèk Ayiti avèk madanm mwen. Paske madanm mwen potko konn manman m. Ou tande baz? M tande, m tande, m ap tande. Mwen vini Ayiti la. Baz, anojou m ap pale avè w la, mwen ka poste papye transfè kote ke mwen voye peye kay mwen, ke tout bagay mwen nan kay mwen. Ou tande? Mwen te gen, mwen te gen yon frijidè. Mwen te gen yon frijidè, mwen te gen yon chanm. Men lè m te achte yo a, lè m te achte yo a, se yon dam mwen te fè siyen sa pou mwen. Gen lè m pa konnen kondisyon yo, gen lè yo panse Chama te ka kòmsi vin mande yo dòmi. Yo pase, paske m te achte, m te achte e kabann nan avèk frijidè a. Men alòske m te gentan gen yon pakèt depans mwen ap fè, m pa t achte yo kach. Ou tande? M pa t achte yo kach. Lè m pa t achte yo kach, dam nan ki te, ki te kapital la, li deside, li di konsa ke li pa, li pa dakò pou l siyen bagay yo ankò. M di wè mwen menm, m pa janm nan kont avèk moun. M di kòmsi 500 dola ameriken m te bay sou ni kabann nan, ni frijidè a, m di moun yo te mèt vin pran kabann nan avèk frijidè a. Ou tande min? Kounye a, lè moun yo desann, moun yo vin pran kabann nan avèk frijidè a, madanm mwen te la, e m te gen kòb nan men m, brother. Ou tande baz? Kounye a, sa k vin, sa k vin pase? Lè, lè, lè moun yo fin pran bagay la, apre, m te, m te ka fè yon 5 jou nan kay la apre sa, epi tou mwen menm, mwen desann Ayiti. Ou tande? Widiana ale Ayiti avan m. Apre sa, mwen menm, mwen desann, mwen desann Ayiti. Chama pa janm ka fè ladesant kay Widiana, jamè de ma vie, brother. E mande Widiana lè madanm mwen te vini, èske l pa t konn ap fè jalouzi pou madanm mwen, ap mande madanm mwen èske m dous? Sa w di m la? Mande Widiana. E mande Widiana tou, mande Widiana tou, lè l te fin fimen bòz jou swa a, èske m pa t koupe l sou kanape lakay li a? Mande l. Men talè, talè, talè. Mande Widiana. Chama. E wè, m ap blaze manzè. Baz, tande, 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 m tande, tande, m pral blaze manzè plis. Yo, mwen, gon patnè k vin lòt bò a, avèk, gon patnè k rele Manso. Misye vin avèk yon patnè lòt bò a menn. Mwen la jou swa sa. Manzè di m moute kapital avè l. Baz, nan menm jou swa, patnè a poko gen 15 minit depi l desann. Manzè al taye avèk patnè a nan otèl la. Se poutèt sa. Se poutèt sa m te, m te tou pati ansanm avèk Widiana. Poutèt sa m te tou retire l sou mwen, m te di sa m pral Ayiti. Lè madanm mwen vini m pral Ayiti, m t ap tou retire l sou mwen, brother. Tande, tande. Tande. Ou tande m? Tande. Kounya la, wè, wè, se paske madanm mwen pa ka monte live men, m pa dakò. Ki fè m pa mete live pou madanm mwen esplike nou mesye. Ok. Nou tande? Manzè mete m nan diskisyon 2 fwa avèk madanm mwen. Li mete m nan diskisyon 2 fwa avèk madanm mwen. 2 fwa. Manzè mete m nan diskisyon 2 fwa avèk madanm mwen. Nou tande mesye? Poukisa l mete m nan diskisyon avèk madanm mwen? Paske l ap pede, l ap pede, l ap pede poze madanm mwen yon pakèt kesyon. Èske nou konprann? E Widiana konnen byen, depi Ayiti, se mwen k pa t vle koupe Widiana baz. E lè mwen fè Sendomeng lan, kisa k fè m te koupe l? Se paske li te fin filme bòz li te ay, yes li mande m mwen fè l. Non men la, se la m ta, se la m ta rive avèk ou Shama. Shama, Yo, yo, Claou, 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 si Widiana vle, m ap bay prèv, brother. Shama, Shama, talè, talè. Ou di yon bagay la ki trè enpòtan. Èske se paske l fimen bòz la, li pa gen kontwòl ki fè ou koupe l oubyen ou te ka fè sa nan zye klè? Non monchè, non, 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 non. Non, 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 non monchè, men tout nèg ki taye Widiana Sendomeng yo, e bòz ki te nan tèt li, non monchè, e pa sa m ap pale. E pa sa. E pa bòz ki te nan tèt Widiana. E pa bòz, e pa sa. Baz, alò jou m ap pale avè w la, Widiana poko remèt mwen 200 dola ameriken non brother. M pa janm mande l li tou non baz. Kòrèk, kòrèk. Ou tande? M pa janm mande Widiana l tou non men. Shama. Ou tande sa m di w non? M pa janm mande l 200 dola ameriken. Shama. Kòm Widiana di sa ou fè l pèdi 5 a 600 dola deposito. Sa vle di, ou ka panse se li k dwe w epi l panse se ou k dwe l 400 dola. Sa vle di l pran 200 dola toujou epi w dwe l 400. Non monchè yo, pa t gen bagay sa la brother, pa t gen bagay sa la baz. Pa t gen bagay sa la brother, pa t gen bagay sa, pa t genyen l, pa t genyen l, pa t genyen l, pa t genyen l baz, pa t genyen l. Pa t genyen l. Paske bagay, paske bagay, bagay 600 dola sa mwen ap pale a m pa menm konnen l. M pa t al rete kay Widiana. M pa t al rete kay Widiana brother. Ok. Widiana te mande pou m te ekri feyton pou li, m te di l non, m pa t ap ekri feyton pou Widiana. Mwen te di l konsa ke si m desann, m ap fèmen kay mwen. Paske team mwen pa t janm lòt bò a non baz. M pa t janm gon team lòt bò a non kolòn. Men e pòt la, kòman w fè kraze pòt la? Kòman w fè kraze pòt la Shama? Ki pòt? Bon di w kraze pòt. Ou te gen kamera nan lakou a. Ok. Yo E nòmalman, Claou pa bliye, Shama tou, Shama pat gen kle. Kòman w fè pa gen kle tou Shama? Baz, kòman m pa gen kle a, sa nèg yo ap di la menm? Ok, ok, ok. Ba, ok, e pa nou menm, ok, Widiana, ok. Kòm ka, ok, kòm lakou a gen kamera, fè Widiana ba nou prèv kote ke m rache, kote ke mwen pat gen kle nan menm, kote ke m rache seri. Fè l bay, fè l bay prèv kamera. Ok. Fè l bay li. Fè l bay prèv. E sa k pi bèl. Baz, Widiana pa ka di anyen mal de Shama, never. Paske wè Sendomeng brother, m toujou byen vire Sendomeng, sa se klè. Ou konprann? Ou konprann sa m di w lan? Sa se klè. Sa vle di Widiana te mèt moute live, di sa l vle, li konnen l pa ka blaze m. Ok, bon, Shama mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, mwen pa gen pwoblèm avèk tout sa w di yo, e mwen pa kont sa w di yo tou, e paske, e, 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 Non l site, fòk gen yon rektifikasyon. E gen, fòk gen detay ki ta sipoze bay. Mesye, nou mèt rele Widiana, mesye. Nou mèt rele Widiana. M pa mal. E tout sa, e tout sa, tout sa Widiana di yo nan voice yo mwen mete deyò a la maten an la, so pa gen anyen, pa gen anyen serye ki di, se kòmsi se foulay l ap fè. Baz, anyen k serye non menn. Yo m tèlman nève baz. M wè lè m tande voice lan devan manman m ye menn. M tèlman nève baz. M nève anpil li kolèn. Baz, ban m di w. Wè moun k ap di m raz yo, se pa raz m raz non timoun. Mwen konnen sa m ap fè a pa bon la wi. Men se paske Widiana pa t sipoze di konsa Shama pye fè la desann lakay li nève menn. M pa t ap janm fè bagay sa menn. Baz, m pa tip de moun sa yo menn. M pa tip de moun ke m ye a la menn. Wè m te gentan di depi m moute live la la, moun ke m ofri a la e pa li m ye mesye. M pa li menm. Paske m pa janm nan kout sou entènèt, nan bagay, m pa nan pil sou entènèt. Men sa Widiana di m nan baz. Widiana fè m, wè Widiana, Mwen, mwen, avan m ekri, avan m ekri nou la mesye, m ka, m ka, m ka montre nou voice m voye ba Widiana avan m ekri nou an la. Avan, avan, avan kòmsi m live avè nou an la wi. M ka montre nou voice m gentan voye pou Widiana wi. Ok. Ok. Men poukisa w te voye voice la ba li? Mwen voye voice la ba li. Ok, Claou, m ap voye voice m te voye ba li yo kounya la ba ou. Paske nan, kisa m di l nan voice la? Men sa m di l. Mwen di Widiana, ou di konsa ke m fè ladesant lakay ou. Pandan se tan m prete w 200 dola pou m moute, mwen lwe machin pou 3 jou. Mwen peye yon pakèt bagay. Ou di konsa, mwen pale avè l mal baz. Mwen pale avè l mal e m ap voye l ba nou, se pou nou tande. Sa vle di, se pa nou m vin di sa la. Mwen di l sa la avan. Ok? Antouka, mwen menm, Mwen di l sa la avan. M espere ke, m espere ke. Genlè manzè, genlè manzè sou, m pa konnen sa manzè ap chache menm, yo. Mwen menm, pou konsèy pa m pou Widiana, m ta renmen l kite rezo a. M ta renmen l kite rezo. Mwen menm sa k fè m mal, mwen menm pèsonèlman, mwen menm tout moun konnen sa. M pa di w, m pa gen, m pa gen pwoblèm, m pa yon moun, e pa yon aktris m rayi, men mwen menm pèsonèlman, e pa yon moun mwen renmen. M vin pa renmen Widiana menm non. Paske gen de bagay mwen gen nan men m, m vin wè se yon moun, se kòmsi ki gen dyare nan bouch, ki pale anpil. Makin, ban m reponn, ban m reponn yon nèg ki fè yon kòmantè. Makin, ou p ap konprann non baz. Di sa ke w p ap konprann, paske w pa atis, ou pa gen pèsonaj piblik pou yon moun ap di w, yon atis ap di w te fè ladesant lakay li baz. Yo, ou p ap konprann sa. Ou pa konprann sa m sot di an la non. Bagay la p ap janm fè nèg la byen. Ou p ap konprann sa m sot di an la non mesye. Ladesant wi mesye, sa mare mesye. Ou p ap konprann non Makin, bagay serye brother. Ou p ap konprann. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. E mwen menm pèsonèlman, mwen menm kisa m ap di, E m ap repete l ankò, Shama gen madanm li, lè l ap, lè jan de bagay sa yo, e, e, lè jan de bagay sa yo ap repete, li menm pèsonèlman fò l ka defann li, paske li pral rive nan zòrèy madanm li. Yo, li pa fè l byen. M pral di w, e Claro m pral di w, m banm di w yon bagay. M pa t vle di sa konnya paske an janvye m t ap di sa. Madanm mwen ansent brother. A di, wè, li gentan rele m l al fè yon gwo move san la baz. Sa w di m la a? Ou konprann? Li fè yon gwo move san la kolòn. Poutèt, poutèt kiyès? Poutèt fucking Widiana k ap radote sou entènèt men. Ou gen rezon menn. Sof ke ou wè Shama pa lage prèv yo menn. So m konseye w pa lage prèv yo menn. Ou wè depi w fin pale. Wi, sa enpòtan. Pa lage prèv yo. Depi w fin pale la pa bezwen. Live la ou konprann pa lage prèv yo menn. Men Widiana. Non men yo, m pa nan moute, m pa moute tande. Wè, wè, yo baz, wè, wè, wè de fè sa Widiana ta di la, m p ap reponn li. Di poukisa m p ap reponn li? Paske la m gentan fè staff mwen wont anpil la wi men. Serye wi mesye. Serye. M gentan fè staff mwen wont poukisa? Paske pou sa nou prepare pou 2022 e pa sa nou prepare. Sa m ap bay la la men. Men imajine w madanm mwen fè move san la bro. Madanm mwen fè gwo move san li rele m nan telefòn paske m pa t wè li abòne avèk FBI. Li di Shama sa m tande la. Sa Rosanna di sou ou la bagay sa yo. Baz li fè gwo move san. Ano jan m ap pale avè nou la mesye, m ap voye m ap voye bagay ba ou e Claou. Kote madanm mwen se lopital li gentan al la mesye. Bagay serye men. Klè. M ap voye l ba nou men. Madanm mwen se 3 mwa ansent wi men. 3 mwa ansent. Pou m al pou titi an moute la vin radote la vin radote sou mwen men. Non, sa pa bon. 3, madanm ou gentan al lopital men. Madanm mwen gen 3 mwa ansent. Claou poste, lè FBI poste bagay la m pa t online. M pa t online m potko wè sa. Lè m al gade l, m wè, m wè, m di, m tande, m wè non, m wè nonm nan bagay kòmsi li ekri, m di oh. Lè m al tande voice yo, m wè se, m wè Rosanna k ap pale, m te fè ladesant lakay li menm. Ok, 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 ok. Yo, avèk yon sèl moun mwen viv nan, avèk yon sèl moun mwen viv deja nan sinema. E m pase tan lakay li, li rele Fednaelle François brother. Ok. M pa viv avèk okenn moun ankò menn. Ok. Ok, talè, Shama, ban m fon ti pale. Kidonk, m panse ke, talè wi, eskize m wi, m panse ke aktris yo, gen plizyè aktris ki anba, ki anba live la la. So, mwen pèsonèlman, m ka fon ti pale e ke vwa m rive nan zòrèy nou. M panse gen anpil travay ki pou fèt. Si nou di nou se aktris, n ap travay pou fanatik yo, e m pa wè se ap kritike lòt nan gwoup WhatsApp, ap kritike lòt avèk zanmi w ki pral ede sinema a vanse. Jounen jodi a, jan n ap fwase, gade dega n ap fè. E pafwa lè nou fin fè dega sa yo, nou moute live, nou moutre se nou ki viktim nan. Je répète, nou moute live, nou moutre se nou ki viktim. E poutan, se nou menm lè n ap gen prèv nan men nou, done nan men nou, se menm nou menm. E, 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 se menm nou menm k ap detenn lòt, k ap kouri, k ap pale. Kidonk, aktris sa yo, an nou mete mizo nan bouch nou, an nou travay plis pou nou satisfè fanatik nou, olye se sou zen nou chita nan gwoup, olye se sou zen nou chita n ap pale avèk zanmi de lòt moun ki nan antouraj nou. Lè sa a, sa pa fè bèl pou sinema a. E m ap di w an verite, An verite, an verite, sa m ap gade a, sa vin fè m konprann sinema pi byen, sa vin fè m konprann kèk moun pi byen. Sa m ap tande, talè wi Shama, sa m ap tande, sa m ap gade, li pa fè bèl pou sinema a. Kidonk, kidonk, mwen menm pèsonèlman, lè ke mwen tande, gen de bagay mwen tande, m di en en, m pa ka kite yo, pase fòk moun yo wè. Mwen menm depi m gon bagay depi prèv li m ap lage l. Fòk moun yo wè. Kèlkeswa moun nan. Wè talè la wi, wè kèlkeswa moun nan. Kit li te Milova, kit li te Djoulie, kit li te Widiana, kit li te kit li te Ashbibi, kit li te Christoo. Depi m tande yon bagay y ap pale mal, m ap lage l. M ap lage l. E mwen menm m ap pran responsabilite pou m lage l. Konprann? Paske fòk bay sinema chans menn. FBI, poukisa mwen menm ki moun kalite, nou youn poko janm ap pale a lòt pou n ap pale sou do yon moun non men. Jamè, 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 non, jamè, jamè. Nou pa janm rele yon moun pou n ap pale sou do yon lòt. Nou pote konsèy. Konprann? Ou la? Mesye, eskize, yè m rele Tayson nan telefòn. M di Tayson, m di Tayson konsa, èske w konnen sa medam yo ap fè la menn? Li fè nou parèt raz antanke moun k ap travay, antanke lòt staff k ap travay pou le moman an la. Menm si tout sa n ap fè yo bon, men li fè nou parèt raz. Poukisa? Paske zen medam yo ap fè a, li pa yon bagay ki fè sans. E depi lè Widiana t al nan entèvyou li te di sa l te di an, m te gentan konnen se nèg la ki te bò kote l kòmsi m pa konnen si se twòp lanmou ki te pouse manzè pale sou emosyon ki te fè l te di bagay la tris li. Mesye, m rele Tayson, m di Tayson yo, fò n fè yon reyinyon lè m rive avèk tout staff ke nou genyen kounya a la, fò n fè yon reyinyon pou n di konsa ke nou p ap janm nan live sou entènèt pou n ap reponn, nou p ap janm nan reponn kòmantè moun, nou p ap janm nan live sou entènèt. Kisa nou pral fè? Se travay. Se sa m te di Tayson yè. Tayson ap pale m de Widiana, m di a baz, ann pa pale de li, ann pale de tèt nou. Mande Tayson pou wè mesye. Tayson konn kiyès m ye. Paske Tayson nou fè yon pakèt bagay ansanm baz. Ou konprann? M ap pale de byen, de ki byen m ap pale? M ap pale de byen nou tout an jeneral. M ap pale de byen nou tout an jeneral baz. Kounye a la pou moute, pou ap di konsa ke mwen kraze seri lakay ou, mwen fè ladesant lakay ou, Chama Pyè. Yo. Sa fè mal anpil wi mesye, bagay serye wi menn. Wè, m kwè m mande fanatik mwen anpil eskiz men. Anpil eskiz poukisa? Paske, mesye, m pa kache di nan moman la m trè emosyonèl la mesye. E pandan m sou emosyon an la tou, tout sa m di yo la, se verite. E si m, e m pa bay manti non. E si m konnen si m di yon bagay ak manti, e pou timoun mwen an ki pral fèt la la peri mesye. Non monchè, pa rive la, pa rive la, pa rive. M pa di okenn bagay ak manti mesye. Non, non monchè, poukisa, paske ou ap frekan anpil baz. Ok. Eeeee. Tèt chaje. Mesye nou ka konprann mesye m devan manman m menn, men manman m avè m la baz, pou manman m ap tande bagay sa yo mesye. Bagay la fè m mal menn. Monchè sa ki plis enteresan, fòk e mesye dam yo chanje figi yo zepòl jan w sot di l la FBI. Sa fè wont pou sinema menn e sa fè wont tou e pou mesye dam yo pase son dal jèn ki mete pye yo deyò pou yo travay blòdè. Donk, e lè pitit ou ap tande bagay sa, on zanmi ou, on fanmi ou ap tande tip de bagay sa yo, yo, sa fucking parèt raz anpil wi guys. No? Sa really really raz anpil man. Donk, m espere mesye dam yo bay sinema on chans man. Donk, ann di sa k ap fèt la la e pa sinema. Se zen. Se zen, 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 zen. Pa gen bagay sinema k ap regle la. Donk, An nou bay Chama, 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 n ap voye w ale wi. N ap voye w ale pou repoze w man. Chama, konkli pou nou, Chama. Pa gen pwoblèm non mesye, pa gen pwoblèm. Konkli pou nou. N ap voye w ale. N ap voye w ale. Bon, ok, pou m konkli, mesye, pou m konkli, pou m konkli, tout fanatik mwen ki renmen m anpil, tout staff mwen ki renmen m anpil, m mande nou anpil eskiz pou sa k pase jodi a. Paske si n te nan plas mwen, li t ap fè nou mal. Nou te ka pa t reyaji, men li t ap fè nou mal anpil. E sa fè m mal anpil lè m tande bagay la. Sa fè m mal amò, mesye. Sa fè m mal anpil. E sa k fè m rele Claou, m di Claou, moute live paske bagay la fè m mal, m pa ka dijere l nan kè m vre baz. Paske gen moun ki ka panse se mwen k mande w live Chama. Ou rele m ou di Claou live pou mwen. Non, se mwen. Platfòm medya m Se mwen k mande Claou live la. Se mwen k mande Claou live la. Se mwen menm ki mande Claou live la. Se mwen. Byen ba. M rele Claou, m di Claou, Diana di bagay la men m pa santi m nan sans mwen la menm. Moute live paske m bezwen pale menn. M bezwen defann tèt mwen. Nou konprann mesye, baz, e pa paske, yo, bagay m ka di w, mande Tayson, mande nèg yo pou wè menn. Pa gen yon moun m pa renmen non mesye. M toujou ap di konsa, yo, piga yon moun k ap trèt mwen paske men m pa janm gen san pou m trèt moun non mesye. E pa, e sa k fè kòmsi, e sa k fè kòmsi, m p ap site non, m p ap site non aktris ke nou renmen, ke m renmen anpil nan latou paske l pa gen rapò avèk sa. Men e sa k fè se yon moun ke m tèlman renmen, M tèlman renmen l, pafwa m konn santi m se yon joujou. Poukisa men m konn santi kyèt. Èske se sèl mwen ki renmen l konsa menm? Paske men m pa gen san pou m trèt moun. Mande tout nèg yo pou n wè. M pa janm fè yon bagay ki mal menm. Nou sòti, nou enjoy, nou bwè ansanm, tout bagay nou ansanm. Mesye, gason pa janm nan bagay sa non mesye. Mwen menm avèk Tayson Cyber, nou konn nan ti bif nou wi mesye. Èske entènèt konn konn sa? Non. E sèl fanm yo ye mesye. Ok. Nou konprann? Ok. Ok, nou konprann. Antouka, mesye, m ale men, anpil eskiz pou fanatik mwen yo. Nenpòt sa Widiana ta di sou entènèt la, m p ap reponn li poukisa? M p ap reponn li pou fanatik mwen yo, e m p ap reponn li pou madanm mwen. Ok? Mesye, on love, bye. Bon bagay, take care frè m. Se yon plezi. Se yon plezi. E Maken te mande w pou pran nan live la wi. Maken te mande, Clao, pran Maken pou mwen, pran Maken pou mwen silvouplè. Antouka. Tankou pou anpil moun ki ka panse se mwen menm, e Chama rele m li di Clao, monte live pou mwen, ok. E m pa t menm konn egzakteman de kisa l pral pale. Epi m tou di FBI sa, epi nou balanse live la. Ok. M ap pran Maken. Antouka, antouka, antouka. Yo, imajine w frè, nèg la gen madanm ni ki ansent baz. Non sa di anpil wi Claro frè m. Madanm, madanm, E gen nèg, gen nèg, tout moun, chak nèg renmen manman yo yon fason baz. Ou wè mwen menm gen voice frè, nenpòt moun ki voye l ban m nan depi manman m la, papa m la, m pap play li devan yo non men paske m pa konn sak pral di men m pap vle l deranje manman m ni papa m non baz. Make nou la. Ye frè pa m la, sa k gen la mesye? Anfòm wi menn. Sa k ap fèt? Anfòm Maken. Nou la frè m, nou la menn. Anpil dezòd ap fèt la wi nou la, sa poze. Ye Maken ap vire, Maken genlè pa two bon. Maken pa gen bon entènèt. Misye ap vire, misye ap vire. Mwen pa konprann. Ou la Maken? Mwen te, paske mwen, ya m la, m la frè frè, m la. Ou tande m? Ya nou tande w kounya. Ay, Maken ap vire pi rèd. Entènèt Maken pa bon menm. Maken eseye deplase m ap reponn w. Eseye deplase m ap reponn w. Eseye ba voye Maken ale. E Lovely Love di rele l. Lovely Love di rele l. Antouka, bagay yo lèd anpil, bagay yo lèd anpil menn. Fè, sa fè wont pou sinema. E sa fè wont tou pou jèn aktris yo wi. E FBI Claro. Widiana se yonn nan moun ki pale plis wi menn. Ah Widiana pale anpil. FBI eske m janm rele w pou m ap pale w mal de yon moun menn? Jamè, jamè, jamè. Bon ou wè men Lovely k fenk monte nan live la, si m pale avèl menn nou toujou ap pale byen depi kòmsi se Banm di nou, banm di nou, banm di nou, talè, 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 m pap di bonswa. Like, mesye nou voye kaka. Wè banm di nou bagay. Wè even though Maken pafwa li konn fè de seri de bagay, m pa, m vrèman nève but Maken pa tap fè sa nou fè a. Lè ke nan wè Demiex, lè w wè li live, yon moun rele nan live, moun nan ap joure di de bagay ke li santi ki kapab deranje moun, ki kapab deranje plizyè moun, li voye moun nan ale lè moun nan kalme l, li remoute. Sa sa Shama ap di yo m vrèman padone li, paske li sou emosyon li kapab di yo, li kapab di yo. But gen anpil zen k ap fèt sou rezo a, se nou menm medya yo ki fè zen yo pa ka stop, fòk nou kapab admèt sa. Se nou, mwen menm m pa retire tèt mwen. M pap di non oh gen anpil bagay ki fèt Lovely, Lovely pa ladann non. Mwen menm mwen kite tèt mwen. So, paske lè moun nan live la lap di de se de bagay sa yo nou wè moun nan sou emosyon, jis kòmsi ok voye moun nan ale, fèmen live la, repale a moun nan remoute paske lè sa fèt kisa nou konnen moun yo pral di oh se te nan live pa ou a wi and then moun nan te rele yo tap di tout betiz sa yo. But li vrèman pa bon. But I don't know, m pa wè ki konsèy m ta ba Widiana. Widiana vrèman bezwen like kite entènèt la pou yon ti tan paske twòp bagay, twòp bagay. Like Shama ap di l konyon, se si e se lòt bò, tout se la se lòt bò, tout se pa se lòt bò. No. E pa paske m ap si m renmen l pou m pa ka di sa like lè w se jèn fi se pa tout gason ki di w kouche pou kouche ouvè pye w ba li. No. Paske sitou lè moun nan nan menm antouraj ansanm avè w. Mwen m son moun kote m ye la depi moun nan m konnen w or ou rete menm kote avè m, m p ap kouche ansanm avè w. Ok. M pap kouche ansanm avè w. Like, gen de bagay fòk nou, nou menm ki medya, nou wè se nou menm ki ap pwolonje zen. I know, lè n ap fè zen an li bon, nou fè abòne, nou fè kòb. I know, m konnen li bon. But, Ekout Lovely, ekout, ekout. La, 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 m pa dakò avèk ou. La, m pa dakò avèk ou ditou. E, paske, talè, tann, tann Lovely, Love, eskize m wi. Menm moun nan li menm, li pa ka konpòte l antanke aktris, l ap fè yon ta de bagay, l ap fè yon ta de grimas. E dèfwa l moute, li moute live, l ap moute, l ap, l ap, l ap, l ap fè pitye. E poutan, sa l ap di yo pa reflete sa l ap pale yo. Kidonk, imajine w kòman ou ka kanpe ke w ap montre la, ou montre ke se moun ki toujou ap fè w, moun ki toujou ap dis. E poutan, e, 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 e nan voice, nan konvèsasyon pèsonèl yo, m ap detekte sa w ap reflete nan live yo, e pa sa w ye tout bon. Imajine w. Kòman w ka konprann? An palan de kès, an palan de mwen menm Lovely? E pa ou menm monchè, m ap pale de Widiana. M pa pale de ou. Oh, Widiana. Kòman? But m kapab di sa, Widiana se yon moun ki pa vrèman gen matirite, but kè m fè m mal pou li. Paske, like, lè ou nan yon nich foumi, se bagay ki di lè ou met yon pye w nan yon nich foumi, lè tout moun se ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, kanpe nan kò, ou menm, ou menm, ou menm. Like, tout moun fè erè, tout moun pa, tout moun fè erè. Mwen menm pèsonèlman, m gen anpil erè m fè nan vi m. M p ap janm kapab efase yo. Ok? Ok, Lovely. Pa rapò de sa FBI sot di w la kounya la, èske se medya ou ki lakoz oubyen se Widiana ki lakoz? M pa pale de Widiana, like, pèsonèlman. M pa vle nou panse m ap pale de Widiana pèsonèlman. M ap pale an global, Men la, pa kont, ou sot di medya ou voye kaka. Yes. Paske, lè ke yon moun nan zen avèk moun, nou ki pa poste, sa poste, sa poste, sa poste, zen an vin pa ka sispann. Zen an, ok, ou gen voice sa m poste l, ou gen voice sa m poste l, ou gen voice sa m poste l, ou gen, like, medya poste l, li pap, zen an pap janm fini. E pandan tan ke n ap di konsa ke, wi, nou bezwen tèt ansanm, nou bezwen, bon, fòk nou Baby, an nou pale, cheri. koupab nou ladan. Ban m di w ti bagay. Lè sa, tankou voice sa ou, ki kote sous la ye? Ki kote l soti? Nou menm k al chèche oubyen oubyen sous la ki lage l? M pa blèm nou pou sa jiska prezan. Mwen menm tou, voice ki lage yo, se mwen k al chèche yo. Dayè m pa al Ayiti. M ap pale lè, tankou la Chama rele, and l ap di, oh, m konyen Milova sou kanape, I mean, sorry. M konyen Widiana sou kanape. Nou kontan. Sa nou di m la, sa nou di m la, like, n ap kontan, nou kontan, nou kontan, nou kontan. Se pa kontan. Se sa ki di a. Lovely, Nou pa kontan non, men pa bliye se cho n ap fè, cheri. Nou pa kontan. Ban m di w yon bagay, Lovely. E gen sa ki eti, ki rele etik pwofesyonèl, ok. Ou wè w t ap di pou nou voye Chama ale, mwen menm Claro Media m pa ka voye Chama ale konsa. Si se te yon fanatik ki t ap pale konsa, m ka voye l ale. M konn ap fè yon live, swa yon fanatik ap vin kritike yon lòt medya, swa ap vin di yon lòt bagay, so m ka voye l ale. Ok. Mwen m gen platfòm mwen an, ok, se pou atis yo ke l la. Ok, se pou atis yo ke l ye. Non, tande, m pa di w voye Chama ale pou anyen non, paske m pa, tande byen sa m pral di w. M pa di w voye, wè Chama se yon aktè, m vrèman renmen l. Li jwe byen, m renmen l paske se fanmi Fedna, li kore Fedna anpil m renmen l. Men pouki youn nan rezon m di w voye Chama ale, se paske l ap repete de seri de bagay pa emosyon e mwen m vrèman konprann li, mwen m te ka fè plis ke sa lè m nan emosyon m vrèman lèd, m vrèman stupid. Se paske gen bagay l ap repete, pa bliye aprè live la ap gen anpil record, gen bagay l ap repete ki pral fè l pase pou moun ke l pa ye, ki ka menm fè l pèdi popilarite l la. Nou konn sa byen pase m. Èske m manti la a? Bon, men poukisa medam yo ap fè tout grimas sa yo, kò kondi pastè? Talè, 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 mesye. Son chama manman l te bò kote l lè l t ap tande voice yo. Love, love. Claro, kite m fon ti analiz. Kite m fon ti analiz avèk Lovey Love. Ban m di w byen Lovey Love. Imajine w nèg la gen madanm li ki ansent. Ok, voice pran lari. E madanm nèg la pa prè li Etazini. E ou pa konnen ki pwojè yo ansanm. Y ap prepare yon avni ansanm. Hein? Kounya la, lè yon aktris de moute, si se verite l di sou nèg la, ok. Men lè l moutre l ap denigre yon moun konsa, di nèg la se yon salòp, di di, di dat, di l pran 600 dola tout bagay, l ap pale de aktris la. Lè l tande l, se tout dwa l wi pou l moute pou l defann li. Exactement. Kounya ou menm, talè, talè wi, talè wi, talè wi, ou menm konnen ke, pa egzanp, e Widiana, mwen menm ou ap wè pita la m gon live m ap fè avèk Kechou ki se live a analiz. Kote ke live sa e pa pou di w ke nou pral, nou pral, nou pral peze kòmsi pou gen pou gen kont, non. E pa sa. Se yon live n ap fè pou n analize tout bagay e pou n mete tout bagay nan plas yo. Tande byen. Widiana li menm, kisa k pase? Si pa egzanp m konnen w renmen Widiana anpil, se bagay ki tout moun konnen, Lovey Love renmen Widiana. Pi gwo travay ou te kapab fè, Lovey Love, m pa konn si w fè l deja, se lè w ap pale avèk avèk Widiana pou w ba l konsèy, pou di Widiana, etanke yon aktris men kòman w dwe konpòte w. Men kòman w dwe gen yon mach a swiv. Men sa w dwe fè, men sa w dwe ye pou reflete moun ou dwe ye a. Men si w pa fè travay sa a, ap toujou gen dega sa yo. Menm si l pa mwen menm, menm si l pa Claro, menm si l pa reyalite, l ap toujou gen dega sa yo wi. Tande, fòk nou kapab konprann ke m konn nan gwo zen sou rezo a deja, m konn nan zen like m just dijere afè m, fòk nou kapab konprann ke voice sa yo, èske se nan moman ke Widiana nan pwoblèm nan, nou pa konn depi kilè voice yo te la. Nou pa konn depi kilè konvèzasyon sa yo te la. Se ba nou n ap ba, y ap ba nou n ap poste. Nou pa gen yon prèv, yon dat ki di ok, Widiana joure Shama jodi a la. Ou gen pou wè bagay sa, Widiana te ka nan zen avèk Shama kèk tan epi sa te ka rive yo aranje sa. Men moun yo rezo pa t konnen. Men jou voice la vini, Non, kounye a la, ou love, love, m vin wè ke, m vin wè w plis ap defann, m vin wè w plis ap defann Widiana ke ou chita sou yon bon analiz. Se sa m wè mwen menm. Lovely plis fanatik. Tande, tande. Ou plis fanatik, se defann w ap defann olye ke ou chita sou analiz. Ban m di w byen, pa egzanp, talè, pa egzanp, talè, Love, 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 pa egzanp, ban m ba w egzanp mwen menm. Bon, talè, ban m ba w egzanp, ban m ba w egzanp, tankou wi, tankou Milova. Tankou nan voice ki sòti yo, w ap wè nan pil voice yo, si m gen 101 voice la, w ap wè Milova pa pale mal. Pou ki rezon w konnen? Se pa paske l pa te ka pale mal? Se paske l ka konnen sa te ka rive la jodi a wi, ki fè l fè rezèv. Se pa paske l gen yon rezon non, yo tout antò wi. E la m ap di w, e sou analiz pou chita. Gen anpil bagay Widiana fè, m pale a Widiana an prive, but m pap blèm li an piblik pou m ap di Widiana this, Widiana that. M pale avè l, m di Widiana men sa w fè ki bon, men sa w fè ki pa bon, men sa w sipoze fè, men sa w sipoze pa fè. E sa m pale avè l an prive, but m pap vin pale avè l an piblik pou m ap di li se. Ou konnen sa Lovely vin gen tou? Lovely pran doleyans Widiana yo sèlman paske se a Widiana ke l pale. Ki diferan de nou menm ki gen doleyans tout moun. Ki konnen egzakteman sa k ap fèt la, ki sa l ye. Nou pap konprann mwen, se pa di m di Widiana nan tout sa l ap fè yo ki pa bon. Nou pa wè sa m sot di nan kòmansman live la? M konnen gen anpil moun nan sinema ki moute Widiana. But sa pa sa ka fè mal antanke yon jèn fi like tout moun ap di yo kouche w, yo sesi, yo sela. La mwen yon gason ka di konsa ke Lovely zenyèz. Anpil gason ka di m zenyèz but l ap difisil pou anpil nèg konnen yo di oh entèl kouche Lovely, entèl sesi, sela, se lòt bò. M pale de sa, m di lè w se jèn fi, e pa tout moun ki di w kou pou w asepte che a, e pa tout moun ki dakò mete do w atè pou w kite l moute w. Ou konprann? So se tout bagay sa yo, but m pa pou Widiana. Non li pa t gen dwa kanpe pou l t ap denigre Shama, pou l ap di Shama sesi, Shama sela, menm si l pa se kòmsi medya pa se Doudoun gen la plase kèk mo wi, Claro. Doudoun gen la plase kèk mo wi. Jan Lovely vin fè la, medya yo sipoze pa fè anyen kounya la non mesye. Medya yo sipoze fè silans wi. M pa di medya fè silans. Nou pa konprann sa m ap di a. Because, ok, men sa m rayi nan nou, anpil nan nou. N ap fè kòmsi pòz nou pa gen fanatik, epi nou menm nou gen kan pa nou. Chak moun gen yon moun ke yo renmen, chak moun gen yon moun ke yo apresye. M pa vle moun di m nou pa gen moun prefere sou entènèt la. M pa vle nou di sa. Paske se manti li ye. Admèt a tèt nou. N ap gen yon moun, n ap gen yon moun n ap renmen plis, n ap gen yon moun n ap apresye plis. Ebyen ok Lovely, so nou tande w, n ap eseye analize bagay yo pwochèn fwa pou nou wè jan n ap fè yo. Ou menm tou nou swete ou analize bagay yo lè ka yo prezante tou. FBI ki pa nan kache, ki pa, l ap frape sa, l ap frape. Apre sa, nou tout nou gen kan pa nou, like, pa fè pòz nou pa gen kan. Se sèl, se, sa w di, redi sa w di ankò Lovely Love. W ap retande lè yo lage paske gen moun ki ka rekòde w a, w a retande. Lè m ale. Tèt chaje. Ebyen ok Lovely, so n ap eseye pou lòt moun. Se yon plezi wi Love. Maken vle pale, Lovely Love vle pale, e Doudoun vle pale. Doudoun vle pale, Maken vle pale. Fè yon chwa rapid. Paske m ta, Maken pa renmen pale, m ta renmen Maken pale tou. Doudoun vle pale. M ap eseye rele yo. So, Planèt Info anba live la. N ap big up Planèt Info. Si Planèt vle tou, so n ap pran Planèt. Antouka, bagay yo soti, bagay yo soti, bagay yo vle parèt lèd la kounya, mesye dam. Non, se sa m pa vle pou moun ap defann. Mwen menm pase kote sa ye a, wè Love Love sot di la. Tankou mwen menm FBI, kote m ap klase yon bagay m ap bay tout moun. N ap monte e. Konprann? Antouka. Konprann? Sa vle di ke, sa vle di ke, sa vle di kot bagay la ye a, E Maken te mande avan. Maken te mande avan. M gentan voye demand nan bay Maken menn. So m ap tann li. Maken te la l t ap vire nou pa konn si Maken nòmal kounye a. Maken! Maken èske w ok? Non, Maken toujou ap vire, e Claro. Maken toujou ap vire. Oh my God. M ta byen renmen tande Maken. Ya, plase kò w la. Sa ke m ap di. Ya, ya, sa ke m ap di, mesye, m salye nou e m felisite nou pou bon travay sa ke nou fè. Mèsi. E sa ke m ap di, sa ke m ap di, Shama monte live, vrèman, pou l pale de sa Widiana fè l. Widiana se yon aktris, m kapab di se yon bèl aktris. Maken pa byen pase. Eh, Maken, Maken ou pa byen pase menm. Ya, nou tande m kounye a? Non, ou pa kapab Maken. Sorry, brother. Ann avanse. Non, Maken toujou ap vire toujou. Maken pran, pran, pran Doudoun, pran Doudoun, moute Doudoun. Doudoun voye request la, paske lè m eseye chèche Doudoun, m wè m pa jwenn li. Doudoun anba live la. Doudoun la, Eseye gade pou nou. Non, lè m eseye chèche l. Pastè la tou. Pou m voye demand la ba li, so m pa jwenn li. So m eseye pran Planèt Info. Hey! Kòman nou ye frè m? Planèt sa ka Sa gen la ti mesye? fèt. Ben nou la, nou la. Poze, poze, poze. Kòman sa ye frè m? Sona eskize m, paske m nan lari la, so, konprann? Pa gen nan machin mwen, men konnen si m tande ti bri, se paske m nan lari. Pa gen pwoblèm non menn. Ok. Monchè, so, m felisite nou mesye pou travay sa k ap fèt la, paske m te di n sa, e avan sa te gen Kesou mwen menm, Dèmiyès ki t ap fè travay la, men kounya la, nou pa ti mesye fè kèk kou la, ti mesye ap byen frape m renmen sa, paske, e sa k sinema, m panse gen de bagay li kab rive jodi a, m te gentan di yo deja. M di tout sa k ap fèt la, m di tout deja. M di tout deja. Èske w konprann? Men m ap, so m ap fè yon ti reponn sou kesyon Lovely di chak moun gen preferans yo, chak moun gen yon moun yo renmen. So, nou analiz pa sipoze gen moun ou renmen ladan. Se lage bagay la Trè byen. Trè byen. E lè m gade Milova ansanm avèk Widiana, depi lè rekonsilyasyon an fèt la, m fè yon videyo rapid, m di radòt k ap fèt, moun sa pa ka byen, moun sa p ap janm byen. E m ap bay kèk non moun la, kèk non aktris ki p ap ka janm, ki yo p ap janm byen, e yo p ap ka fè anyen ansanm. Si yo kòmanse l ap fini mal. Pou m ka avanse. Donk gen Milova ki te kòmanse avèk Fednaelle. Men lè w tande Milova di li pale ak Fednaelle an prive bagay, e pa gen anyen ki ka fèt avèk moun sa yo. Widiana, Moun sa yo ka sèlman jwe yon fim, men yon feyton ki pral gen yon pakèt epizòd l ap difisil. Jenny Queen. Yo ka sèlman jwe yon grenn fim, men yon feyton ki pral gen yon pakèt epizòd chak jou tounaj l ap difisil. Yeah, l ap difisil. Moun sa yo ka jwe yon fim. Yon fim kòmsi ki se yon sèl epizòd k ap sòti, donk moun sa yo ka jwe. Y ap peye yo lajan. Men kòmsi zanmi bagay jwe feyton, al nan tounaj, manje ansanm bagay sa yo, donk pa gen sa. Poukisa pa genyen l? Se paske tout moun yo gen yon bagay nan men yo, e de sa yon lòt di de yo. Èske w konprann? Pa egzanp, pi gwo bagay, pi gwo bagay ki genyen nan sinema ki aktris yo p ap janm ka antann yo, gon pawòl ki di, youn pa konn. Pa egzanp, youn la di, entèl pa konn jwe anyen, l ap pran pòz li. L ap pran pòz se li ki meyè aktris, pa konn jwe anyen. Ok, lè moun nan te tande pawòl sa, èske l ap janm jwe avè w? Menm lè l te vin jwe nan ba ou pi devan. Li ap janm jwe avè w monchè. Ou konprann? Sa vle di, m panse, men menm nan analiz mwen pa gen moun m pral pote sou do. E sa k fè m toujou di m pa nan kan. Si yon nèg panse m nan kan, w chire. M pa nan kan nan analiz mwen, m toujou di moun, m ap sipòte Daniel François, e m t ap sipòte l a 98 pousan, avan l pran 2 pousan nan men m. Sa w di m la? Ok. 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 M t ap sipòte l a 98 pousan, paske 100 pousan, avan papa, m sot pale avè l tou pran 2 pousan nan men m nèt kounye a e 100 pousan li ye. Ok, ok. Ok. Te toujou gon ti rezèv, paske e lòm nou ye. Te toujou gon ti rezèv, yon 2 pousan. Ou konprann? Men sipòte yon moun pa vle di w nan kan, sipòte yon moun pa ka di si Fedna fè yon bagay ki mal, m pa di sa, Fedna sa w fè a pa bon. Si w konprann, li pa lojik. M panse w antò, ni devan l ni dèyè l, si w konprann. Men si l pa antò tou, si l pa gen anyen pou l wè yon bagay, so m sipoze mete l jan l ye a. Si w konprann, menm si m t ap, si m t ap fè konparezon, si m t ap pale de zen Widiana ansanm avèk Milova, tou lè de moun sa yo antò. Ou konprann? Sa se klè. Sa se klè. E sa k fè, e sa k fè pou wè tou, e nou te gon la, yon live spesyalman nou gen pou nou fè, Planèt, m pa konnen ap pita, m pa konn nan ki lè a, paske m t ap, Kechou te rele m maten an, Kechou t ap di FBI, so, li t ap enpòtan pou nou ta fè yon live analiz, se kòmsi pou nou klase tout bagay, ou pou nou fè, pou nou chita sou analiz nan, sitou pou 3 medam sa yo menm, pou nou dekòtike kèk bagay ansanm. Paske, jan w ap gade bagay la, e pa pou di w sèlman se ou, se kòmsi Widiana, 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 Widiana antò. Men, fò n al chita pou n analize kote tò tou le 3 medam yo sòti. Se pa yon sèl moun nan ki antò nan tout bagay yo. Fò n al nan sous lan dabò, sous lan. Egzakteman. Sa vle di, sous la, mesye, sous la lwen, mesye. Sous Widiana ansanm avèk Milova, se bagay ki lwen. Depi lè Milova, e depi lè Widiana t ap di Milova ap dòmi sou ravèt, èske w konprann? Gen gwo bagay ki pase ant Trè byen. Ou konprann? Trè byen. Gen gwo dosye, gen gwo dosye ki pase ant moun sa yo. Bagay byen an, mesye, nou mèt mete l sou kote. Moun sa yo ka toujou fè yon bagay ansanm. Yon fim, men bagay kòmsi tounen an kòkòt, bagay konsa. Èske w konprann? E se sa, apre, Trè byen. plis moun sa yo pa la ankò. Menm pou lòt jenerasyon, ap toujou gen zen. Ou konprann? Ap toujou gen zen. Yon sèl bagay m ta mande yo, pandan y ap fè zen an pou yo travay. Ou ka toujou fè zen, ka toujou gen zen. Men talè la, gon moun ki rele m la, yon konpayi entènasyonal e ki te vle onore kèk aktris avèk aktè, kèk feyton ki pi mache pandan ane 2021 an, pou ta onore moun sa yo pwodiksyon yo. E m ap goumen la m pa ka jwenn moun sa yo, m pa ka jwenn anyen Widiana fè, y ap mande m opinyon m sou Widiana, ni sou Milova, m pa ka di anyen. Konprann? Se sa m ka di, m di yon, konprann? M oblije di se yon zen k pete. Non, sa lèd anpil. M di kon se k pete anpil. Ou tande koze? Sa lèd anpil. Sa lèd anpil, wi la. Paske, la men, jan w di a menm. Jan w di a menm, ap toujou gen zen. Men fòk yo travay, fòk yo pa rete sou zen an sèlman. Moun ki nan mizik yo, chak jou yo pa tonbe nan zen, men yo kontinye travay. E pa Kadilak la, lòt jou yon pakèt bòz ap fèt. Bon, jiska mentnan m pa konn si se bòz. Èske l sispann travay? Èske l sispann jwe? Èske l sispann fè mizik? Non, misye toujou ap, misye toujou ap frape la kif kif la o. L ap frape kif kif la. Kif kif. Escort mon la tiene? Deme una. Wi, e banm di w, e konsa bagay la ye menn. Sa vle di, m oblije kounye a la, se nan bon la ka di m ale, m ap chache, so m tcheke Eunice Prod pou m wè kiyès moun m ap jwenn. Men m pa ka, Widiana yon bèl aktris, yon bèl jenn fanm konsa, Milova, bèl fanm menn. Fè bagay menn. Li ka ap toujou gen zen men fè pou ane a menn. Ou konprann? Manèt lè w di yo fè bagay, se pa travay yo wè, se lòt fè bagay la yo wè menn. Tèt chaje, tèt chaje. Donk m panse mesye, so m renmen sa k ap fèt la. E Shama sot monte la tou. Bon Shama m panse se yon moun e fò misye leve pye l, èske w konprann? Paske m pa tande misye menm. Misye afè pa m li ye. Fò misye leve pye l. Bon, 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 daprè sa l sot di la, se kòmsi l ap prepare, l ap travay pou 2022 a, paske l di l gon staff, l ap fè preparasyon pou 2022 a, l ap vin avèk fòs. Ou konprann? Se sèlman, se sa Widiana sot di sou li yo ki te ba l pwoblèm sèlman. Ok, bon, men misye ta sipoze kite sa yo, e, paske m sonje Widiana te di Shama se pitit gason, men moun sa yo fake mesye. Oh! Yo ka bay E la! Se sa k pwoblèm nan, wi, se li k pwoblèm nan, wi. E sa! Mwen si m pa t gentan rele planèt, gen kapasite m t ap fè yon son menm jan a Jimmy Danger, pi rèd toujou, m te joure moun sa yo. Oh. FBI, lè Shama mande m live, mesye, m oblije live, se yon platfòm gen. Dayè se pa manti m pral di, dayè se pa mwen. A ki figi? A ki figi Widiana kanpe avan l la? So m pa di li ka fè chwa men avan, ouvri bouch ou. Oh, e nenenn mwen, e lè nenenn pale m tande, e konsèy nenenn tande. Sa vle di se e sèlman Fednaelle ki ka pale avè l pou l tande, pèsonn ankò o mond. Menm manman l pa ka ba l konsèy. Ou konprann? Kounye a la. Mesye, m gen, Planèt, m gen prèv nan men m. Sa Widiana ap di de HBB yo se manti wi. Se pa paske Djouly ni Milova di non. Sa Widiana ap di de HBB yo se manti. Nou gen tout detay yo nèt wi. Tout prèv yo nan men m wi mesye. Se mwen ki pa chwazi fè live wi. Se mwen ki pa chwazi poste anyen wi. Gen bagay tou men sa gen. E se prèv ki resan, se pa kòmsi bagay depi ane pase oubyen bagay depi kèlke mwa non. Prèv resan. E pwoblèm moun ya genyen pandan l nan zen la, sou l ap mete moun anfas moun, lòt moun yo tou. Gen sa tou. Egzakteman. Wè, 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 wè. Se nan twòp mwen, m ap met kèk moun ladan. Se konprann. Ebyen, e sa k fè tou, gade, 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 gade. Gon bagay, gon manti m te fè sou HBB, di HBB this, HBB that. Ou ap wè, m sot lage yon ta de vòs deyò la planèt pou m demoutre kote manzè ap pale. Se pa, se pa, se pa moun, se pa moun k ap pale de, k ap l ap met anfas yo, se menm li menm ki t ap pale de HBB. W ap wè m lage yo deyò la. M fèk sot lage yo la. Konprann? Pou m demoutre w manmzèl pa moun menm, nan sa l ap fè yo. Men antouka, mwen menm ni Djouly, ni, bon, menm gen de moun, gen de moun kòmsi ki fòme yon team, so ou tou wè, ou tou wè pa gen bagay serye k ap regle nan team sa. Widiana nan team avèk Milova, avèk Djouly, m p ap ba w manti. Les trois mousquetaires. Les trois mousquetaires. Se bagay koko pwèl k ap regle mesye. Pa gen anyen k ka regle a moun sa yo, moun bagay koko pwèl. Paske ou wè, sò Milova, son atis ke m renmen anpil. E se l avèk moun mwen pale plis tan. Nou konn prèske fè 2 zèdtan ap pale. So m ba l anpil konsèy, m pale ansanm avèk li. Men depi m wè w, si w kite gran kat, ou kite gran kat Fednaelle, hein, ou ouvè kò w la, pou w ap jwe bèl feyton, èske w konprann? Ou pa tonbe nan Djouly san pwèl. Ou konprann? Depi w nan nivo sa pa Planèt pa vin, planèt pa vin pou lapè non, FBI. Fini monchè, moun sa yo moun fini yo ye, fini yo va. M san pitye pou yo, m san pitye pou yo paske yo, so m bezwen zen an, m bezwen zen an pou m epapiye zen an, men travay tou. Travay pou m pale de feyton tou. Ya, men, paske, ou wè, nòmalman nou gen paj nou Planèt, n ap vann atis sou li. Si w fè sa k bon, n ap vann ou byen. Depi w fè sa k mal, n ap vann ou mal, n ap vann ou trè trè mal. On videyo sou Milova, se pa sèl zen pete m ka mete. Men Milova sot on pwojè la, m te ka pale de pwojè a, bay lavi de Milova. Men kisa mwen pase? Menm frè Milova di Milova antre bagay, antre lòbèy sa. Paske manman l, manman l pa yon bouzen, manman l se 3 nèg li pase, men nan feyton sa genlè jan 10, 15 nèg k ap pase. Ah, pa feyton monchè. Kite Planèt, ah monchè Planèt monchè. Kite mwen reponn monchè. Bon, travay. Yo pa travay. Kounye la. Planèt lage sab nan manje moun monchè. N ap wè lè m fè entèvyou ansanm avèk mesye dam Fednaelle yo, kisa m di? Kòman feyton an ye? Ki wòl ou jwe? Wòl sa si w pa t jwe l, yo t ap santi w nan lòt wòl. Èske w konprann? M jwenn bagay pou m di, paske yo travay, m gen pawòl ki vin nan bouch mwen m pale ansanm avèk yo. Men kounye a si m prale Djouly la avèk Milova, avèk Widiana, se kòman zen an ye m ap mande yo wi. E nan ki nivo zen an ye wi. Ebyen se sak gen an Planèt, moun nan pap travay yap relel nan entèvyou, ebyen kisa w te vle poul di? M pa gen anyen m pral di w, kòman zen an ye, èske gen lòt epizòd? Sa m ap mande w. Antouka mwen menm m ta swete medam sa yo pran men yo. E moun ki kòmanse ap travay yo kap pouse yo, so mwen menm rèd rèd dèyè yo. Konprann? Yap travay yap pouse m rèd rèd dèyè yo. Ou wè moun sa yo jodi a lè wap pale a moun sa yo ou jwenn bagay pou pale ansanm avè yo. Wap pale de wap di. Bon nou wè nou kap fè jan de emisyon sa yo, se emisyon peyan yo ta sipoze. Ou konprann? Se chèk la ta sipoze tonbe avan, avan vin pale bagay sa yo. Paske la nap vann atis yo konsèy, nap ba yo konsèy, so nap mande, nou menm ki ta renmen zen, nap mande pou zen an sispann. Paske lè m lage yon. Planèt, èske w konnen, èske w konnen gen moun ki pa renmen sa nap fè ap eseye bòykote travay la? Non, men, chak jou monchè. Moun granmoun monchè nan federal. Men pi gwo pwoblèm nan planèt se paske se nou panse ki nan menm kan ansanm avè w baz kap eseye bòykote w baz. Ah men, bay ti souf. Non gen nèg kòmsi yo panse moun ka pran plas lòt. Bon nou pa voye monte sou ou, nou pa pale lèd de ou brother. Travay nan kwen pa w men nap travay nan kwen pa nou, nou pap janm pale de ou. Nou pa site non w. Bagay la pa gen pran plas ladan. Konprann? Ya, kounye a, èske pou m gon pwoblèm fon live a Planèt, pou m gon pwoblèm fon live a FBI, pou m gon pwoblèm fon live a Reyalite Doudoune Lovely la menn? Men gon pakèt lòt moun baz. Yo, y ap eseye kòmsi moun nan nan menm kan ansanm avè w, l ap taye zèb anba pye w baz. Jou w gen yon malè w pale mal, l ap eseye chavire w. Men men, mwen menm m p ap pran nan sa yo, m pa pran nan pwovokasyon baz. Enfòmasyon. Menm wè m pa wè yo, lè moun di m yo, m di yo ok kite yo, men m verifye m pa al verifye menn. Tande m di w. So valè difikilte moun ap ban mwen. Kòmsi Claro te annik parèt tout moun wè Claro ap fè yon travay men tankou gen moun ki te k ap di monchè sa w pa m wè w live ansanm avèk FBI bagay sa yo e Radio Réalité nèg sa yo se JS yo ye mesye travay la pa JS avèk bagay Fedna men pa gen sa ladan se nou fè yon sèl travay m pa bezwen konn kisa nèg la di. Travay la rete travay la. Ou fè sak bon map vann ou byen baz. Depi tout moun ap travay map vann tout moun e trè trè byen baz. On moun pa ka byen fonksyone la baz pou enpeche m vann li. On moun pa ka enpeche m vann Fednaelle sou entènèt la map vann li trè trè byen paske lap travay menn. Se moun sa yo m sipòte menn. FBI e Fednaelle Fednaelle ap travay e nòmalman se Fednaelle li ye pwen ba. Depi yon moun ap sipòte Fednaelle baz m pap baw manti wap jwenn anpil difikilte. Depi Fednaelle ou chwazi sipòte, m pap baw manti tou met grenn nan boudaw. E klè. Tou met grenn. E mwen pou di nou paske m te la avan nou. E mwen pou di nou. Mwen se sak fè m pa gen okenn relasyon pèsonèl avèk okenn moun. So live la ap tonbe m ap rebalanse kounya planèt. Pa gen pwoblèm.